Wa gen dyare. Ti Lapli, depi w manje pistach sa a, wa gen dyare. Ti Lapli, depi w manje pistach sa a, w ap gen dyare. Ti Lapli, depi w manje pistach sa a, w ap gen dyare. Ti Lapli, depi w manje pistach sa a, w ap gen dyare. Ti Lapli, depi w manje pistach sa a, w ap gen dyare. Nou pa kapab ankò, woy ankò. Nou pa kapab ankò, woy Leta. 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 Èske moun sa vann pistach pa moun tou? Lè yo ba nou Ti Lapli, Bougòy, yo ba nou vide bal k ap mache bay moun bal anlè, kraze kay moun, boule kay moun. Jodi a n vin kay Dede yo pou n mande kisa y ap fè a nèg sa yo k anlè a. Men poukisa e la n vini mesye? Poukisa nan Dede yo n vini? Sa n fè n vin Dede yo? Paske se PNH, Police Nationale d'Haïti, anlè a pa gen gang pou n goumen a nèg yo, se polis nou bezwen pou goumen a nèg yo pou nou. Men yo di se 2 gwoup k ap goumen. Tout sa yo di a, tout se tenten k ap pale, se polis k ap ede avè pèp la. Ou menm ki bò w soti nan Kafou la ou menm? Bon, nou menm nou soti Savann Pistach. Ou se yon viktim anlè a tou? Nou kite viktim dèyè. Tankou kisa? Tankou esplike nou non. Yo boule kay nou, yo kraze kay nou, yo pran, moun ap pran bal vire tounen, moun pa ka viv byen. Toutan n ap bat nay e n ap anemi. Sa ou se koulè nou vin devan Dede yo, se kisa ke n ap mande? Nou vin mande Dede yo sekou pou nèg k anlè yo k ap mache touye moun vire tounen an. Èske kote yon blende ki te konn moute nan zòn nan? Èske blende pa moute nan zòn nan ankò? Ah blende a gèlè al bay kòb lòt kote, n pa wè blende menm nou menm. Nou de kayèt nou te konn fonksyone nòmal ladann, on sèl ti lapli antre a ti lapli touye tout moun. M ap gade on ti granmoun avè, m prèske kriye pou ti granmoun nan. M wè granmoun nan kite kay li mwen ap mande 25 goud, m pa gen pou m ba li. Ti lapli pete nou nan sa. Men koulè nou vin devan Dede yo, se kisa ke n ap mande? Nou vini pou Dede yo ba nou ranfò la, pou ba nou ranfò lapolis. Nou pa ka goumen ankò. Te gon blende ki te konn moute anlè a chak aprèmidi, chak maten te gon blende ki te konn moute. Men lè ale, men ale, yo pa rete, blende yo pa rete. Mwen menm sa k mande Dede yo pou yo ale pou yo mete nèg yo deyò nan de kayèt, paske nou pa sèvi a bandi anlè a polisye n sèvi. Si toutfwa revandikasyon nou pa ta satisfè, se bandi ki vòlè ke leta. Bandi ki vòlè ke leta. Si toutfwa revandikasyon nou pa ta satisfè, lòt faz la se kisa l ap ye? Nan men Dede pou leve kanpe. Paske nou menm nou pa ka, nou pa gen anyen nou ka fè. E Dede ki leta, e li pou met a leta yo pou l jere sa k ap fèt la. Mèsi anpil. Ok, ok. Pou bandi ap mande leta lapè. Bandi ap mande leta lapè. Bandi ap mande leta lapè. Kote sa prale? Bandi. Mwen m ap mande pou leta mete ansanm avè nou pou nou pran 2 kayèt. Nou pa goumen, nou pa leta avè nou. A lapolis nou sèvi, nou pa ka nan lapè a ti lapli, paske a lapolis nou sèvi. Nou pa ka nan lapè a lapolis. Nou pa ka denonse lapè. Non, nou pa nan lapè. Pou Dede yo met ba nou ranfò, pou Dede yo ba nou ranfò lapolis, pou nou mete moun yo deyò, pou tout moun tounen lakay yo. Nou pa bandi, nou pa vòlè, nou pa kidnapè, nou pa kriminèl, nou pa anyen. Tou senpleman, se polisye avèk yon pèp sivil, yon pèp dous. Nou pa bandi. A men nou pa bandi. Nou pa bandi. Bandi ret bandi, lapolis ret lapolis. Konprann? Se pwoblèm nou sa jodi jodi a. A men pwoblèm nou bandi yo, nou pa dòmi nou pa dòmi lajounen depi mwa novanm. Depi novanm a jounen jou pou jounen jodi a. Depi 8 novanm, depi 8 novanm. Jodi a nou menm ki nan lari a la jodi a. Se dèske Dede yo fè konnen e de baz bandi k ap goumen. Nou menm nan Kafou Fèy, nou pa bandi. Bandi ladan. Nou konnen se polisye. Yo met lekòl pou nou al lekòl. Nou chwazi al lekòl. Nou pran opsyon. Al gade nou menm. Wap gade nou menm. Nou gen tèt, nou gen Nou pa chwazi pran liy bandi an. Nou chwazi pran pran moto pou fonksyone. Jounen jodi a, ti lapli ansanm a Dede yo met ansanm pou yo retire kò, retire nou nan Kafou Fèy. Yo vle pou yo gangsterize Kafou Fèy. Nou menm nou di non, nou p ap fè menm jan lòt zòn pou n kouri kite Kafou Fèy. Pou jounen jodi a pou nou al lòt kote. Paske kite Kafou Fèy yon lòt kote, yo pral konsidere nou kòm bandi, yo pral chache pou yo tiye nou. Nou menm nou di nou p ap kite Kafou Fèy, n ap rete la pou n goumen jiskobou. Gyèt manman Dede, gyèt manman Ti Lapli. Bon, aktyèlman la, bandi mete m deyò lakay mwen. Nou pran lari a paske nou pa gen kote pou nou dòmi, bandi mete nou deyò. Menm ak pitit nou se kay moun, lè n bouke dòmi kay moun se nan lekòl n ap dòmi. Bandi fè m manke pèdi pitit mwen, pitit mwen endispoze anba kout bal. Lafimen bal ap frape nan tout kay nou. Nou pa gen kote pou nou dòmi. Nou mande pou Dede yo yo ede nou, pou yo voye minisyon, paske nou pa gen minisyon. Nou pa kapab ankò, nou bouke. Donk, ki bò w ap viv ou menm kounye la? Ki bò w ap viv? Kay moun m ap viv. Kay mwen, m kite kay mwen. Men, talè a m tande w di konsa, moun Kafoufèy pa gen zam, se wòch ak boutèy yo genyen. Wi, wòch ak boutèy nou genyen, nou pa ka goumen, nou pa gen anyen nan men nou, paske bandi ap anvayi nou. Lè yo vini e gwo kout bal y ap ban nou, nou menm nou pa gen anyen nan men nou. Donk ou se yon viktim ou menm, ou se yon viktim? Wi, m se yon viktim. Paske kay nou fèmen, nou pa ka ret nan kay nou, e bandi ki okipe kay nou. Yo vòlè tout afè nou, e bandi ki okipe kay nou. Ki bò w soti nan Kafou la? Dekayèt. Bò komisarya. Depi konbyen tan w ap viv Kafou? Se la m gen pitit, se la m gen kay. Se la m gen pitit, se la m gen kay. Pa gen lòt kote pou m ale, se la m gen pou m rete. M ta renmen pou Dede yo mete pye, mete bouch nan bagay la pou moun jwenn sekirite. Se yo menm ki leta. Se yo k ka di yon mo nan pwoblèm sa a. Se yo k leta. 3 mwa n pa ka dòmi, 3 mwa. Wòch a boutèy, a wòch a boutèy n ap goumen a gang yo. Gen prè de 500 kay ki boule anlè a. Bandi boule 500 kay. A wòch a boutèy n ap goumen avè yo. N pa ka dòmi. Lè pou n fè yon ti kapicha e lajounen. E a nenpòt moman nèg yo ka anvayi. Aktyèlman la nou nan manifestasyon, nèg yo mete dife nan yon kay bò komisarya anlè a. M pa bezwen zam nan, m pa ka pran zam, m pa ka rantre nan gang. E yo ka viv konsa mezanmi, se moun nou ye, se ayisyen nou ye, se la pou nou viv, se pou leta di yon mo avè nou mezanmi, pito nou pat ka manje nou te gen lapè, bandi sa enpoze nou viv, nou pa gen dòmi, yo di yap fè nou anemi, yo pa ka antre vin vòlè menm jan a Dekayèt, enpoze nou viv, kout bal yap file anba, timoun ap kouri. Timoun 1 an, ap kouri ak timoun nan men w tout nan nwit. E pa konsa nou te konn viv, e pa konsa peyi nou te ye. Nou ta renmen gon chanjman nan peyi a, menm lè nou pa ta ka manje, men lapè fò nou genyen l. Twòp ensekirite nan peyi, se Ayisyen nou ye, se la n genyen, se la pou n viv sou bout tè Desalin nan. Se pou Leta di yon mo avèk pitit li yo. Se pa t pitit li yo te ye, tann dat sa yon peyi konsa mezanmi. Peyi pa konn fonksyone konsa, moun yo vwayaje. Yo wè jan peyi a fonksyone mezanmi. Di yon mo pou nou se ayisyen nou ye nou pa kapab ankò nou bouke. Twòp soufrans pou nou nan peyi. Sou bout tè nou an se la nou genyen mezanmi. E pou leta pran responsablite l anvè tout ayisyen kap viv nan peyi a. Paske se jèn nou ye nou pa bezwen al vwayaje pou n al pran imilyasyon lòt kote. Nou ka viv nan peyi nou. Twòp bandi nan peyi a mezanmi. Aba bandi. Twòp bandi tout kote se bandi mezanmi. Peyi a gangsterize. Se pou leta pran responsablite l se ayisyen nou ye. Se pa yo te mete pitit yo a, tann dat yon peyi ap mal fonksyone, yo ta sipoze ranje peyi a tann dat sa. Se la nou genyen pou nou viv. Nou pa nou pa nou pa nou pa nou pa nou pa kouri al lòt kote. Se la nou genyen, se la pou nou viv nan Kafoufèy. Nou pa konn vòlè nan Kafoufèy. Se moun k al lekòl. Ki bò soti nan Kafoufèy la? Sa Pistach. Se la m rete. Aktyèlman la m gen konbyen jou m pa ka antre lakay nou. Paske bandi okipe zòn nan. Se pou leta pran responsablite l anvè jenès la. Nou pa kapab ankò, nou bouke. Se pou yo pran responsablite yo. Si yo vle yo kapab. Depi yo ta vle non. Nan konbyen jou gade chouke bagay k ap fèt nan peyi a la. Matisan tounen yon va. Tout kote tounen yon va. Kafoufèy p ap tounen yon va. Paske nou p ap bay legen. N ap batay jan yo vle a. Ou pa pèdi anyen Kafoufèy? Oh nou pa gen nou pa ka antre lakay nou. Nou pa ka antre lakay nou. Yo pa kite anyen pou nou. Yo pa kite anyen pou nou. Yo vòlè tout sa nou te posede. Kafoufèy poko te gen gang. Mwen m ap viv la depi 93, de nos jours. M poko gon moun ki fè m anyen Kafoufèy. Kafoufèy pa gen gang. Se nèg yo pèsonèl yo lage nan kò nou pou dechèpiye nou. Manyen tout sa n genyen. Ti machann yo pa rete anyen ankò. Pa gen boutik, pa gen kay.